Guys, ban m ba nou istwa yon malfektè k t ap bay yon seri de moun pwoblèm zòn bò lakay la. Yon lè gon vèy, e misye annik parèt, sa y vin fè, se pwoblèm li vin bay moun yo. E m annik parèt sou misye, m di non, nou p ap ka pran sa nan men w la. Ou malfektè se vre, men pitit Bondye pa konn pèdi batay jamè! Misye di yo pa gen pwoblèm, n ap kwaze. M di n ap kwaze tou. Epi plis ke misye di m konsa l ap kwaze avè m, epi m pran konpoze yon remèd pou misye. Epi te gen yon chen lakay la ki te prèske mouri, m tchwe chen an. Wè, wè, wè. Epi m tchwe yon seri de koulèv, epi m tchwe krapo, epi m tchwe yon seri de vètè, epi m fè yon bouyon avè, epi m manje. M di m pral konpoze yon remèd pou misye. Te gen yon bokal ti malis lakay la, epi m pran l, m debouche l, lè m fini m souke vant mwen 3 fwa epi m pete anndan l. Tande koze. Lè m fini, m bouche bokal la, epi m ay nan kwazad la. Rive m rive nan kwazad la, epi m fè yon ti tan, epi kwazad la vin lage. Kounye a m pral desann lakay la, mwen sèl mwen. Lè m prèske rive nan kafou a, m wè yon bagay kanpe. M di, a, m pa pè anyen, epi m avanse, epi lè m gade m wè misye k kanpe avan mò. Li di m pa t di m t ap kwaze avè w. M di men m la, e sa w ka fè m? Misye di m, anben ok, w pa gentan konnen. Epi misye di m, a mache pran m, m di manti. Wè, wè, wè. Epi m rale bokal la, m debouche l. Debouche m fin debouche bokal sa, epi lè m gade m wè mò a bouche tounen a tout misye, toulede ap vomi nan kafou a. Tande koze. Lè m wè toulede bese tèt yo ap vomi nan kafou a, epi m pase nan mitan yo. Nan demen maten, epi m kwaze avè misye, m di misye salòp, pitit Bondye konn pèdi batay. Gad jan m anvayi w yè swa avk yon kout le sang de Jésus. Yo, shout out to Caesar, man. Shout out to Caesar, man. Yo, sa tout pou Caesar.